ki pa vle w ale, si l ap fè w yon mal, si l ap eseye touye w, Bondye a epanye w. Men si w kenbe l bò kote w, l ap ba w prazon. L ap ba w prazon, m di sou Ayisyen gon mòd, moun nan genlè panse fò w panse yon fason, non, nou pa sipoze panse konsa. O wi, o fò m kite l, o sesi sela, e Jezi Kris ou ye? E vre kenbe yo, y ap pete fyèl ou tou. Ayisyen pa ba moun chans defwa. Si w ka etire yon Ayisyen nan estomak ou, se etire l nan estomak ou. Depi w ka etire yon Ayisyen, m pa konn pou yon lòt nasyon. Depi w ka etire yon Ayisyen nan estomak ou, se etire l. Paske rayi w la se pa sa l di non, se aksyon n wi. Ou pral konnen moun sa. Se lè w te bon pou li, bon pou li, bon pou li. Jounen jodi a ou pa dakò bò kote l ankò. Li menm ankò li pral vle touye w. Li menm ankò. Paske Ayisyen depi w pa avè l ankò, ou pa vle zanmi l ankò, ou pa vle fonksyone avè l, se lanmò l wè pou ou. E se bagay sa si nou fon fason. Bondye di, Bondye di, Bondye di padone yon moun. Yon moun te fè w mal, Bondye di w padone, ou pa sipoze padone elmi w, padone l. Men an verite, si w kite elmi sa anba vant ou ankò, y ap touye w. Bondye pa di lè moun, Bondye pa di w kwa, lè Bondye di w padone elmi w, renmen elmi w, li pa di w mennen l anba vant ou non. Lè Bondye di renmen elmi w, li pa di w mennen moun nan anba vant ou ankò. Yon moun te manke manke pran mari w, yon moun te manke pran madanm ou, yon moun te manke touye w, yon moun te manke ba w prazon. Yon jounen jodi a ou padone l, epi pandan se l anba vant ou ankò. Oubyen ou jwenn yon grenn pitit, di Bondye mèsi. Men moun ki gen moun nan rele Jezi Kris. Pase ou panse ou gen moun, kite sante w tonbe la w ap wè konbyen moun ou genyen. Ou panse ou gen moun? Si w te gen moun, kouman w fè ou te konn ap fè bay moun lajan, bay kòb, fè tout bagay. Lè yon moman ou vin pa ka fè l ankò, ou pa byen avèk yo, epi yo menm y ap pale w mal, y ap rayi w. Li lè li tan se pa lè nou tonbe nan pwoblèm pou n ap konnen, pou n ap di woy gad sa k rive m. Paske pifò Ayisyen tou a mèt devan l, li pase, li tonbe. Tan pou l di w gon tou la, non li p ap di w sa. Li vle w tonbe nan tou a pou w fè esperyans pa w. Lèzòm pa konn renmen moun. Tout moun nèt se enterè yo wè. Toujou jwenn yon moun ki pa wè enterè sèlman. Li gon ti lanmou pou ou di Bondye mèsi. Sa vle di kenbe moun la. Lè w wè anpil moun wè k ap fè sa, se fo frè levanjil, se fo sè levanjil wi. Lè y ap di w, oh, Bondye di renmen elmi w, Bondye di renmen elmi w wi. Li fin pete fyèl ou, manke pete fyèl ou, pran l met bò kote w. Depi tout moun fin jwenn sa yo bezwen an, yo prale. Se jès lavi. Se jès reyalite. Menm si m konnen anpil nan nou tèt anba, oh, bon moun, se pa gen bagay sa a. Pa nan tan sa n ap viv la. Pa gen moun ki renmen moun vre non. Moun nan renmen sa w ka fè pou li a. Li renmen sante w, li renmen machin, li renmen, pa gen moun ki renmen moun. Moun ki renmen moun, yon sèl towo se Jezi Kris sèlman. E si w wè moun ki renmen w nan, li gentan nan men w deja, nan men mèt li deja. Ou p ap jwenn yon zanmi la kounye a la. Bòn chans. Pou w ta jwenn yon zanmi, se de timoun ki pou fèt yo tou byen pandan yo piti. Men si w panse gwo granmoun tankou w, ou panse w pral jwenn zanmi, non. Zanmi woulib la. Zanmi kòb prete a. Pa gen moun vrèman. Pa kite moun sou Facebook k ap fè w swiv sou Facebook. Tout, di m konbyen moun ki te byen, ki pa byen. Di m konbyen moun lè nou gade moun ki se sipèsta nou an, ki se moun, ann pran egzanp, m di sa, m lonmen non yo menm. E kounya la, m popilè, menm jan avèk tout moun. De moun nou konnen yo, youn agoch, youn adwat yo. M pa bezwen lonmen non yo. Nou pa wè yo te byen, yo pa byen ankò? Fè l pase m nan misyon. M pa fè sa m ap di nou la. Men renmen tèt nou. Pran swen sante nou. Ede tèt nou. Paske lè w, depi yon bagay rive w p ap gen moun ankò. Paske ou pa ka bere Ayisyen. Mwen m pa gen moun m pral bere. Paske w ap gade pou wè m cheve m te gen yon pozisyon. Lè m kòmanse fè travay la, m gon moun m te byen ansanm avè l. Moun nan vin kote m, li vin kote m, li vin kote m. Lè l bezwen an, lè l bezwen l vin kote m. Li bezwen, li bezwen, li bezwen, li bezwen l vin kote m. Li bezwen, li kote m. Tout bezwen l bezwen l kote m. Lè annik fin pale, m ba l bagay la, m ba l travay la, m ba l bagay la, bagay la kòmanse mache, bon kounye a se mwen ki ènmi l. Moun pa konn renmen moun non. Moun pa konn renmen moun non. Ou wè si w wè m konsa, se gras, se favè depi m piti Bondye mete l anndan m wi. Sa m ap fè a la a, se Bondye ki mete l anndan m wi. Ayisyen, Ayisyen pa konn renmen moun. Lèzòm pa konn renmen moun. Lèzòm renmen enterè pa l. Lèzòm renmen avantaj pa l. Wa sezi w ou nan chanm la, tout moun ki avè w, tout se elmi wi. Sa kè m di elmi, elmi an vle di ke depi se yon moun ki bezwen se yon bagay pou ba li pou l avè w, li se elmi w. Si se kòb pou ba li pou l renmen w, li se elmi w. Si se manje pou ba li. W ap konn kiyès elmi w ye se lè w pa gen yon goud. W W ap konn kiyès èlmi w ye, se lè w pa ka manje. W ap konn kiyès èlmi w ye, se lè w pa ka fonksyone. Ou wè jan karaktè m ye a, se mwen ki ka fonksyone avèk Ayisyen. E malgre sa yo fè m move kou. Ayisyen pa gen bagay w ap tete lang ansanm avè l. E pa, ou pa tete lang avèk Ayisyen. Ou tete lang avèk mari w, pitit ou. Pa menm fanmi menm. Paske gen fanmi e tèt chaje yo ye. Paske y ap touye w. Y ap egri w. Tout sa w posede se yo ki pou genyen l. Ou panse w moun renmen w, pa gen moun ki renmen w. M sorry. E m viv li tou, pa gen moun ki renmen w. Moun avèk sante w, machin, kòb, kay, sa w posede, pa gen moun ki renmen w. Si w gen chans ou jwenn yon grenn mari, oubyen yon grenn madanm, oubyen ou jwenn yon grenn pitit, di Bondye mèsi. Men moun ki renmen w nan rele Jezi Kris. Pase ou panse w gen moun, Kite sante w tonbe la wap wè konbyen moun ou genyen. Ou panse w gen moun? Si w te gen moun, kouman w fè ou te konn ap fè bay moun lajan, bay kòb, fè tout bagay. Lè yon moun vin pa ka fè l ankò, w pa byen avèk ou epi yo menm yap pale w mal, yap rayi w. Li lè li tan se pa lè nou tonbe nan pwoblèm. Pou nap konnen, pou nap di woy gad sak rive m. Se pi fò ayisyen tou a mèt devan l, li pase, li tonbe, tan pou l di w gon tou la, non li pap di w sa, li vle w tonbe nan tou a pou fè esperyans pa w. Lèzòm pa konn renmen moun. Tout moun nèt se enterè yo wè. Si w jwenn yon moun ki pa ki pa wè enterè sèlman, li gon ti lanmou pou ou, di Bondye mèsi. Sa vle di kenbe moun la. Lè w wè anpil moun wè k ap fè sa, se fo frè levanjil, se fo sè levanjil wi. Lè y ap di w, oh, Bondye di renmen elmi w, Bondye di renmen elmi w wi. Li fin pete fyèl ou, manke pete fyèl ou, pran l met bò kote w. Depi tout moun fin jwenn sa yo bezwen an, yo prale. Se jès lavi. Se jès reyalite. Menm si m konnen anpil nan nou tèt anba, nou ka pa konprann. Ou wè bagay w ap pale, oh, bon moun, se pa gen bagay sa a. Pa nan tan sa n ap viv la la. Bon moun yo nan men mèt yo deja. Bon zanmi gentan byen avèk moun pou yo byen deja. Pou yo byen deja. Ou gon zanmi se lè moman income tax sèlman l vini. Se pa eseye m di w la wi. Pa gen moun ki renmen moun vre non. Moun nan renmen sa w ka fè pou li a. Li renmen sante w, li renmen machin li, pa gen moun ki renmen moun. Moun ki renmen moun, on sèl ki, on sèl towo se Jezi Kris sèlman. E si w wè moun ki renmen w nan, ou gen, li gentan nan men w deja, nan men mèt li deja. Ou p ap jwenn yon zanmi la kounye a la. Zanmi se de timoun ki pou fèt yo tou byen pandan yo piti. Men si w panse gwo granmoun tankou w, ou panse w pral jwenn zanmi, non. Zanmi woulib la. Zanmi kòb prete a. Pa gen moun vrèman. Pa kite moun sou Facebook k ap fè w, swiv sou Facebook. Tout, di m konbyen moun ki te byen, ki pa byen.